sè ke ki diferans ki gen ant miss avèk doktè? Paske le pli souvan, moun k al nan klinik lan, epi yo wè w, epi yo mande èske yo ka wè miss lan. Konsa tou, moun nan ka di èske l ka wè doktè? Ki diferans ki gen antre yo de a pou ou? M pa fache avèk yo, m pa konnen an Ayiti si te gason sèlman ki doktè a, lè yo wè doktè a, yo panse se doktè a ki, se lè yo wè gason an, yo panse se gason an ki doktè a, and fi a se miss. Men pou miss lan, ni fi ni miss ka doktè, ni fi ni gason ka miss, yo ka doktè. Men mwen menm, mwen se yon doktè mwen ye. Pou aprann miss lan, degre miss lan, ou ka fè 4 an lekòl pou bakaloreya miss lan. Apre sa, ou ka etidye plis, ou ka espesyalize nan miss lan. Men lè m fini 2 ane kolèj, University of the West Indies, UB, m ay fè 2 ane kolèj Ozetazini. Apre sa, m ay fè 5 an, m ay aprann medsin nan. Apre sa, m pase yon lòt 5 an m ap espesyalize. So, mwen menm se yon doktè mwen ye, m espesyalize nan medsin ka ijan, nan emergency medicine. Ok. Wi. Etan isi, ki kote ke ou ap bay sèvis ou pandan dèzane pandan ke ou isit lan? Èske ou ap travay nan yon klinik oubyen ke ou ap bay sèvis ou ansanm avèk Leta tou? Wi, mwen gen kontra avèk gouvènman, mwen travay nan sal ka ijan Gran Lopital, Princess Margaret Hospital, se la m gen kontra ak gouvènman. Nan prive nan kominote a, mwen travay pou doktè, m gen 4 an m ap travay an prive pou doktè Albert François nan klinik ay ki nan 178 Faith Avenue South, ki nan zòn Carmichael Road.